Zanmi m yo kòman nou ye? Se zanmi pa nou JB. M espere ke nou anfòm menm jan mwen, mwen sipè anfòm gras a Dye. Nou gen lontan nou pa tande m, nou pa wè m sou rezo a konpatriyòt mwen yo. M t ap pran pwa, m t ap pran zèl pou m te ka vole, pou m te ka vin avèk pi bon, pi meyè enfòmasyon ba nou konpatriyòt mwen yo e pou m te kapab ede kominote ayisyèn nan plis. Nou konnen quand il s'agit de aider la grande communauté haïtienne, se toujou avèk plezi mwen fè l konpatriyòt mwen yo. Jodi a ti enfòmasyon m vin pataje avèk nou la se konsènan sa nou rele fee waiver a, kidonk ou dimwens I-912, I-912. Konpatriyòt mwen yo, fee waiver a se kisa l ye? Fee waiver a se yon sòt de papye, ke, yon sòt de fòmilè w ap ranpli. Ann pran egzanp, ou menm ki antre isi a la, e ou konn ap vini nan Biden, so ou gen dwa e pase sou fwontyè ou antre nan pwogram CBP One nan, ou dimwens ou te rete isi a sou viza, eksetera, nenpòt jan. E menm si w ap fè tps, menm si w ap fè demann kat travay tps, e menm si tou se renouvle w ap renouvle kat travay, enben, fee waiver a, li aplike pou tout moun. Li pa sèlman yon moun ki gen I-94 ki bezwen fè demann kat travay, ki pa gen kòb pou l voye l ale. Pa bliye gen plizyè fason ou kapab fè demann kat travay ou dimwens demann tps ou, e demann kat travay sou tps ou, demann kat travay sou azil ou, si w ap renouvle l, e pa fee waiver, e ou kapab fè l avèk food stamp, ou kapab fè l avèk Medicaid, tankou lè w elijib pou Medicaid isi, oubyen ou elijib pou food stamp, oubyen ou elijib pou yon lòt benefis leta bay, enben ou aksesib pou fè demann yon kat travay oubyen yon tps, eksetera, sa li a, avèk yon fee waiver. So, se menm jan tou, si w gen yon moun k ap sipòte w, men moun nan pa gen ase de mwayen, menm si w pa gen food stamp, moun nan pa gen ase de mwayen pou l peye 410 dola la pou ou, moun nan, nan menm fòmilè sa, li kapab ranpli yon seri de kote, mete tout dokiman yo mande l yo, ini yo, epi voye ale avèk fòmilè waiver a, pou li kapab fè demann swa kat travay la, tps la, ou dimwens renouvèlman kat travay la pou ou, san pwoblèm konpatriyòt mwen yo. Ebyen, nou pral pati la, nou wè li, se yon bagay ki byen senp konpatriyòt mwen yo. Ou pa bezwen moun ki pou montre w fè l, ou pa bezwen moun ki pou ede w fè l. Sèlman, swiv avè m konpatriyòt mwen yo. Pa bliye, like, pataje, paske m te pèdi premye paj mwen. Paj sa m te vrèman dekouraje konpatriyòt mwen, sa k fè nou pa t wè m retounen sou li. Bon, madanm mwen tèlman pale anpil nan zòrèy mwen, li di m pa ka kite nou ap soufri konsa, twòp moun ap itilize nou, twòp moun ap eksplwate nou. So, fò m retounen pou le bien de la communauté haïtienne. So, konpatriyòt mwen yo, m vin montre nou kòman ou menm pèsonèlman ou kapab ranpli fòmilè fee waiver sa pou fè demann kat travay ou, swa sou I-94, swa pou renouvle l sou azil, paske pa bliye lè w ap renouvle kat travay sou azil, li pa gratis. Swa si ou elijib pou tps tou, ou pa gen kòb pou peye tps la, enben ou kapab voye l ale avèk fee waiver a. Sof ke l ap pran plis tan ke previ, men w ap bezwen mete tout prèv yo disponib konpatriyòt mwen yo. Enben, nou pral pati la konpatriyòt mwen yo. Enben la, nou wè m just monte sou Google, m ekri fee waiver, epi li ban mwen I-912 la, epi mwen just klike sou li. Lè m klike sou li konpatriyòt mwen yo, l ap fè ti mache kounye a la, li vin ban mwen paj, li vin ban mwen paj USCIS la. So, la m sou paj USCIS kounye a la, li ban mwen sa nou rele, li ban mwen mesaj la. Li di m konsa, use this form to request a fee waiver or submit a written request for certain immigration forms and services based on a demonstrated inability to pay for the list of forms and services that are eligible for a fee waiver. See the list below, go to our fee waiver page or read patati patata. So, kisa yo di m la? Yo fè m konnen, so, si toutfwa kounye a la, ou menm kòmsi ki bezwen ranpli yon fòmilè imigrasyon, ou dimwens ou menm ki bezwen aplike pou yon pwosesis imigrasyon, ebyen, ou wè nan pati sa la, depi w klike sou li, li pral ba w poukisa fee waiver a li aplikab. Kòmsi ki tout tramite ou kapab fè avèk fee waiver. So, menm yon rezidans, ou gen dwa aplike, ou gen dwa ba w yon rezidans, kidonk ou p ap travay nan moman an, ou pa gen kòb. So, ou fè demann yon fee waiver pou gouvènman ba l rezidans lan pou ou, wi. Ha, nou pa t konn sa. Yo fè n konnen fee waiver se sèlman pou I-94, negatif. So, depi n klike nan ti pati anba kote nou ekri CFR 103 pwen kisa sa, l ap ba nou tout tip de pwosesis nou kapab fè avèk fee waiver a. Ann pati konpatriyòt mwen paske m pa vle video a twò twò long. Ebyen la kounya la li banm fòm nan pou m telechaje konpatriyòt mwen yo. Ebyen kounya la nou wè fòm I-912 so an pdf, m klike sou li. Lè m klike sou li konpatriyòt mwen li di m si m ap download li again paske m te gentan telechaje l deja. Bon m di wi. Epi, m telechaje l konpatriyòt mwen yo. So, m pral ouvè l nan Word. So, lè m ouvè l nan Word konpatriyòt mwen yo, ebyen, n ap pran yon ti tan, n ap pran yon ti tan, epi men djaz la. I-912, fee waiver, request for fee waiver. Ebyen, konpatriyòt mwen yo, so, se pa yon fòmilè ki konplike pou nou ranpli. Pran san nou, pran tan nou, byen gade videyo sa, epi n ap kapab ranpli fòmilè fee waiver a pou kò nou, epi nan yon lòt videyo, nan dezyèm pati a, m pral montre nou kijan pou nou ranpli fòmilè I-765 lan, si w ap fè demann kat travay sou azil, si w ap fè l sou TPS, eksetera, paske pa bliye chak kat travay yo gon tip. So, fòmilè la se I-765, men gon pati nan kat travay la yo mande w pou ki tip de kat travay w ap aplike. Pa bliye azil se C08, so si w ap aplike pou TPS li gon lòt kategori, si w ap aplike pou fee waiver a li gon lòt kategori. So, lè w fin ranpli fòmilè sa, w ap still toujou bezwen ranpli fòmilè I-765 lan. Nou pa vle videyo a twò long konpatriyòt mwen yo, e si videyo a ta, nou pa fin wè rès la, nou pral jwenn li sou YouTube mwen ki se Frantz JB konpatriyòt mwen yo, pou nou kapab ranpli fòmilè sa pou kò nou, epi apre sa pou nou kapab fè demann kat travay nou san pwoblèm. So, kisa yo di la? Nan fòmilè la, nan tèt la gen 3 pati. Pati 1 an, se pou moun ki gen benefis leta, moun ki gen food stamp, ki gen Medicaid, etc. Depi w gen yon benefis leta w ap jwi, enben, lè w pral ranpli fòmilè sa, w ap ranpli, w ap mete kwa sou nimewo 1 an. So, depi w mete kwa sou nimewo 1 an kounye a, li fè w konnen konpatriyòt mwen yo, depi w mete kwa sou nimewo 1 an, ou sèlman bezwen ranpli nimewo 2 nan fòmilè la, 4, 7, 10. Apre sa, tout rès ou wè yo, yo pa pou ou, pa ekri anyen ladan yo, sèlman mete non aplike, so N/A. Tout rès yo pa pou ou. Depi w pran nimewo 1, se ou gen pou ranpli nimewo 2 nan fòmilè la, nimewo 4, nimewo 7, nimewo 10. So, tout rès yo, yo pa aplike pou ou. So, si w pran nimewo 2, nimewo 2 a se lè, jan m di nou an, si moun nan ap sipòte w kounye a la, moun nan ap travay, li pa gen ase mwayen, paske bezwen yo miltip, li pa kapab ede w, li pa ka peye 410 dola la, enben kounye a la, l ap pran kat, l ap pran papye travay li, kote l ap travay, chèk li, kantite kòb li fè, moun li gen sou responsabilite l yo, epi l ap akonpanye tout pou li kapab voye ale avèk fòmilè la, men moun sa lè sa li menm, l ap bezwen ranpli nan fòmilè la pati 2, 3, 5, 7, 10. Se sa yo sèlman k pou li, rès yo pa pou li, tout rès yo se non aplike, N/A. So, si toutfwa kounye a se yon zanmi k ap fè w yon favè, eksetera, yon mennaj, enben, moun sa li menm l ap pran pati 3, lè l pran pati 3, epi l ap mete, l ap ranpli sèlman pati 2, 3, 6, 10. Apre sa, tout rès yo pa pou li, konpatriyòt mwen yo. M espere ke nou byen pran sans sa m di nou an. Bon, kòm m ap fè l pou moun, plis pou moun food stamp yo, paske li menm li yon ti jan pi rapid e pi fasil, paske lòt yo, yo mande anpil papye, m ap kòmanse avèk sa, epi rès yo, n a fè m konnen nan kòmantè, epi pa bliye m di nou al ban m love la sou YouTube, ban m love la sou TikTok, paske m retounen pou de bon, konpatriyòt mwen yo. Lè w pran nimewo 1 an, li di w w ap ranpli 2, 4, 7, 10. Kòm li di m ap ranpli 2, 4, 7, 10 la, m pran nimewo 1. So, premye sa l mande m la, li mande m pou m mete family name. Family name ki se signature, w ap mete signature, e given name ou ki se prenon w, w ap mete l. So, middle name ki se, pa bliye, kidonk, si w gen signature manman w a papa w, so, ou gon middle name, w ap mete l. Si w pa gen, ou just mete non aplike, pa bliye m di nou non aplike a, se N/A, ou dimwens ou ka mete none, NONE. Epi pwen boul. So, lè m fin ranpli sa kounya la, dezyèm pati a li mande lòt non, other name. So, lòt non ou te konn itilize. Si w te gen lòt non ou te itilize, oubyen w te chanje non, eksetera. So, enben, li aplike pou ou. So, si li pa aplike pou ou, just mete non aplike. So, jan m di nou an, nou konn definisyon non aplike a. Epi, anba li mande nou alien number nou. Alien number nou, so se pa papye sa n ap jwenn li nan, nimewo sa n ap jwenn li nan tout papye imigrasyon ba nou. So, n ap wè li, e n ap wè alien number a, n ap mete alien number a. Lè nou fin mete alien number a kounya la, si nou gen yon kont USCIS online, n ap mete l, si n pa mete l, n ap mete non aplike. Epi, dat de nesans ou, si w te gen sosyal deja, w ap mete nimewo sosyal la. So, si se premye fwa w ap fè kat travay, w ap just mete non aplike, konpatriyòt mwen yo. Pa bliye m di nou, toujou bat depi pati ki pa revyen avè nou an, pati ki pa revyen avè nou yo tou, pa kite yo blanch, jis pou n pa konfonn moun imigrasyon yo. Mete non aplike ladan l, menm lè nou wè yo pa pou nou, just mete non aplike pou w ka just pa rete sou yo pou y al kote ki dirèk nan bi a. Epi apre sa la, pral mande w estati w, estati matrimonyal ou, si w marye oubyen w selibatè, ou divòse, ou te rate yon maryaj, eksetera. Moun yo rive lwen. Epi w ap mete l, w ap just kochte l la, Epi, so, other, ki other a se si toutfwa ou gon lòt, w ap viv, ou gen dwa ap viv, ou gen dwa gon lòt estati yo pa konnen, w ap mete l epi ou gen dwa eksplike sa l ye. Èske w konprann? Epi la, yo pral mete w, so, yo mande w ki moun k ap aplike a. Kounye a la, ou pral mete non w, men ni la a. Yo mande w non w, w ap mete non w konplè, w ap mete alien number a ankò, lè si w genyen l, epi w ap mete dat de nesans ou, ki relasyon, kidonk, so w ap mete self, paske se ou k ap ranpli l pou ou. Si se pou madanm ou, ou gen dwa mete, ou gen dwa mete espouse, ou di mwens, ou gen dwa mete wife, si se pou pitit w ap mete daughter, ou di mwens son, etc. Epi, ki waiver sa w ap ranpli a, a ki fòm ou pral akonpanye l. So, kounye a la, si se pou kat travay, I-765 la, m ap mete I-765. Si se pou TPS, m ap mete sa ki revyen a TPS la, m pa raple m li. So, si se pou yon lòt bagay, m ap mete l. So, apre sa, epi m ap mete kantite a, si se yon sèl fòm m ap ranpli, m ap mete 1. Si se pou kat, si se pou TPS ak kat travay, m ap mete, se 2 fòm la, epi m ap mete 2 anba kòm repons. Epi la, konpatriyòt mwen yo, nan pati 4 la, kote ke yo di nou konsa, so, full name, mete non moun k ap resevwa benefis sa nou rele food stamp lan. So, ou di mwen se pa food stamp, li mèt Medicaid, ou di mwen se nenpòt benefis leta. Pa bliye konpatriyòt, mwen di nou konsa. So, pati sa m ap ranpli la, se nimewo 1 an pou moun ki genyen yon benefis leta l ap resevwa. Paske li menm li pi kout, lòt la t ap pi long, e sa k fè m chwazi pran pati sa anvan konpatriyòt mwen yo. So la, ou pral mete non ou, ou di mwens non moun k ap resevwa benefis la, relasyon w gen avè l, si se ou k ap fè l pou madanm ou, w ap mete wife, etc. So, si se ou k ap fè l, w ap mete self, epi ki enstans ki ba ou l. So, tankou si se moun nan se Indiana, l ap mete FSSA, antre parantèz, epi ekri Indiana. Epi apre sa, li pral ba w yon kote pou defini sig la, paske imigrasyon renmen tout bagay klè e nèt. Epi apre sa, w ap mete ki tip de benefis ou gen. Èske se SNAP, ki se food stamp lan, sa nou rele bay, ou ka achte bagay pou manje sèlman. Si se cash, kòb la, ou di mwens si se Medicaid, etc., w ap mete l. Epi, dat li kòmanse, dat l ap fini, konpatriyòt mwen yo. So, epi, anba la, ou pa gen anyen pou mete, li fini. So, pati 5 la, m pa gen pou m ranpli l. Paske nan fòmilè la, n ap regade, m ap remonte, li di nou sa klè kou klè wòz. Depi w chwazi pati 1 an, pati 1 an, ou gen pou ranpli 2, 4, 7, 10. So, si l di m gen pou m ranpli 2, 4, 7, 10, pati 2, pati 4, pati 7, pati 10. So, lè m rive nan pati 5 lan, m pa gen pou m gade l, m ap koupe l kout je paske li pa revyen avè m. Èske nou konprann konpatriyòt mwen? Pati 5 lan, se si moun nan li menm, se lè moun nan ap fè l, swadizan jan m di nou an, se si kòmsi se sponsor moun w ap peye, tankou moun nan di, bon, m ap travay, so, mwen m pa pèmèt ke m peye 410 dola pou moun nan, m mande kòmsi pou leta fè yon leve de men pou mwen. Èske w konprann? Pou leta fè m yon gras pou l kapab bay moun sa kat travay la gratis pou mwen. Byen ke l ap yon ti jan pran plis tan ke abityèl yo, but kanmenm gen posiblite pou w jwenn li. Gon posiblite pou w jwenn li, konpatriyòt mwen yo. Se jis pou montre nou kòman pwosesis lan ye. Menm lè moun ap di w se yon bagay ki pran nenpòt 7, 8 mwa, ok bon. Li pran 7, 8 mwa, bon fè l gratis pito, paske ou pa kapab fè yon bagay ki pran 7, 8 mwa, e w ap peye 300, 400 dola pou li, pandan se tan ou ka fè l gratis. Fè l gratis. Menm lè l pran 7, 8 mwa, l pa koute w anyen. Ann pati. So, nan pati 5 lan la, m pa gen anyen pou m ranpli. Difèt ke m pa gen anyen pou m ranpli, m ap mete non aplike N/A. Non aplike nan tout pati sa yo, m ap mete non aplike, non aplike, paske pati 5 pa revyen avè m. So, m pa gen anyen pou m mete la. Pati 5 lan, se sèlman pou moun ki ap ranpli l, atestan ke se yon sponsor. Yon sponsor, yon moun ki ap fè l, vi ke mwayen l pa pèmèt li, m redi nou sa ankò, ebyen, li ap travay, mwayen l pa pèmèt li, men l gon fanmi, oubyen madanm li, li vle fè kat travay la pou li, li ka chwazi mande leta, leta, padon, yon men leve, men li pral bezwen yon pakèt dokiman pou l voye l ale. So, pati sa pa pou nou, n ap just mete non aplike nan tout sa yo, n ap just mete non aplike, pati 6, non aplike, paske li te di m nan kòmansman fòmilè la, klè kou klè wòz, pati, depi m chwazi nimewo 1, m gen pou m reponn 2, 4, 7, 10, yon bagay konsa, m raple m. Èske nou konprann? Kounye a la, tout sa yo pa pou mwen, m ap just mete non aplike konpatriyòt mwen yo. Epi la, nan pati 7 la kounye a, so, m pral kochte la, kote ki di wi, mwen li, m konprann e m tande anglè. Paske tout sa w pa konprann de konpatriyòt mwen yo, monte sou Google, fè foto a, epi monte sou Google, tradui l, Google ap di w men sa l vle di, men kisa l vle di, epi ou menm w ap konprann konpatriyòt mwen yo. So, la, m ap mete wi, m li, m tande, m konprann anglè, eksetera, patati patata. Epi yo mande w èske w te gen yon moun ki te entèprete ou dimwens yon moun ki te ede w prepare fòm nan. So, kòm m pa genyen nan pati B a, m ap just mete non aplike paske m pa genyen, m pa t gen yon moun ki te akonpanye m. Èske w konprann? Se ou k ap fè afè w pou kò w, mete non aplike. So, pati 10 la tou, non aplike paske ou pa gen moun ki fè l pou ou. La, ou pral just bezwen mete nimewo telefòn ou, nimewo telefòn ou, kidonk, e nan tou lè de bò, epi anba, w ap mete email adrès ou. Mete email adrès ou, epi w ap desann. Toujou sonje, fòmilè imigrasyon, menm lè w ta bliye fè tout bagay, pa bliye siyen l, paske depi w bliye siyen l, imigrasyon ap voye l tounen ba ou. Sa se youn. Fòmilè imigrasyon, depi w ap ranpli l alamen, make sure ke ou ranpli l avèk yon plim nwa. Depi w ekri l avèk plim ble, plim wouj, plim mov, plim mawon, eksetera, imigrasyon ap voye l tounen ba ou. Depi w ap fè demann, depi w ap ekri, depi w ap ranpli fòmilè sa yo, si se alamen w ap ranpli l, ou pa gen yon laptop, ou dimwens ou pa ka fè l sou telefòn ou, se alamen w ap fè l, ekri l avèk plim nwa, pa ekri l avèk plim ble, ni plim wouj, ni plim vè, ni plim eksetera. Fè l avèk plim nwa. W ap siyen, lè w fin siyen, w ap mete dat ke ou ranpli fòmilè la. So, sa yo, si kounye a la, lè w ap fè demann fee waiver, te fè l avèk madanm, pitit, eksetera. So, madanm ou, pitit ou, eksetera, tout moun sa yo, y ap mete non yo, epi y ap siyen. So, ou konprann? Y ap mete non yo pou yo kapab siyen, eksetera. Non, epi siyen, non, e siyen, bagay, eksetera. Epi n ap mete dat ke moun yo siyen an. Se si toutfwa ou te fè l pou ou a fanmi w. Men si w te fè l pou kò w, tout sa yo w ap just mete non aplike, konpatriyòt mwen yo. So, la lè m rive nan pati 8 la, sa yo pa pou mwen. Lè w al mande w si fanmi, kidonk, èske te gen yon fanmi ki te ede w, ki te akonpanye w pou te ede w e ranpli fòmilè sa, eksetera. So, m pa t gen moun ki te ede m fè l, se mwen ki te fè l pou kò m, difèt ke m te gade yon mesye ki rele JB k ap ede kominote ayisyèn nan anpil. So, li mete videyo a, epi mwen, mwen fè l pou kò m. So, m pa gen moun ki te ede m fè l, m ap mete non aplike nan tout pati sa yo, paske yo pa pou mwen. So, m pa t gen fanmi, m pa t gen zanmi, m pa t gen okenn moun ki te akonpanye m. Tout sa yo la, m just mete non aplike ladan yo. So, si toutfwa te gen yon moun, yon manm fanmi w ki te ede w, ki te la kòm yon entèprèt, ou oblije mete non l, ou oblije mete fè l siyen, mete adrès li, eksetera, ki di wi, m admèt ke wi, m pale anglè, m pran responsabilite m ke m konprann tout sa yo di a, m ede entèl ranpli fòmilè la. Brèf, so kounye a la, yo di w konsa, èske gen lòt moun, èske gen yon entèprèt ki te ede w, yo repoze w menm kesyon ankò, ki te ede w ranpli fòmilè la. W ap mete non. So, depi w mete non, yo just di w skip. So, ou mèt sote pati 10 la. Depi w mete, yo di w, depi w mete non, sote pati 10 la. So, mete non, epi tout sa yo la, mwen mete non aplike, paske si w te gen entèprèt la, si w te gen moun ki te ede w la, moun nan ap mete non, l ap mete kisa sa, l ap mete non biznis li, l ap mete adrès li, eksetera, vil l ap viv, nimewo kay, zip code, eksetera. So, kòm pa gen youn nan moun sa yo, mete non aplike nan tout sa yo pou pèmèt ke imigrasyon lè l rive sou yo pou l ka just wè fòmilè sa yo e paj sa pa revyen avè m, li just sote yo pou l ale kote ki enpòtan. Epi kounye a la, lè w rive nan pati 10 la ankò, so yo te di w sa depi anlè a, si w te reponn non, se just skip li. Nou konprann konpatriyòt mwen yo? Epi, so, si gon moun ki te ede w, non, pa t gen moun ki te ede m, mwen mete non pa t gen moun ki te ede m, epi mwen mete non aplike nan tout pati sa yo paske m pa t gon preparatè, m pa t gon entèprèt ki te ede m, mwen mete non aplike nan tout sa yo san pwoblèm. Men, lòt bagay m vle montre nou ki vrèman enpòtan konpatriyòt mwen yo kounye a la, nou pral wè nan pati 11 lan. Nan pati 11 lan, imigrasyon toujou fè sa. Li toujou ba w posiblite kote ke li, lè w fin mete tout enfòmasyon w, li toujou kite yon paj si toutfwa ta gen yon enfòmasyon adisyonèl pou w mete. So, ki enfòmasyon adisyonèl m pral mete la? Pa bliye, ban m retounen monte pou nou. Pa bliye nan pati 4 la, lè m t ap ranpli pati 4 la, nou pral wè, la, lè yo t ap mande m benefis ke m posede a, ki moun ki ban mwen l, ki non eta ki ban mwen l oubyen state ki ban mwen l lan. So, difèt ke la, m te sipoze mete non biwo leta a konplè, men difèt ke l p ap ka pran l konplè, m pa bezwen al fè rati nan fèy la, e m pa bezwen al fè grimas, ou pa ekri l ti bout pa ti bout, non. Just mete sig la, epi mete state w ap viv, oudimwens zòn ki ba ou l la, mete sig la antre parantèz epi mete non zòn ki ba ou l la sou kote l, epi kounye a la se la a Anba nèt nan 11èm paj la, kounye a, li vin ba ou kote si w gon bagay pou w ajoute. Enben, kounye a, se la m pral ajoute klè kou klèwòz non zòn oubyen state ki ban mwen benefis la, paske anlè a pa t ka pran, m te sèlman mete sig la. Enben, la, n ap wè, m ap mete non, w ap mete non, sorry, w ap mete non, e prenon, w ap mete non, non fanmi w, epi w ap mete prenon, so middle name, sa m di nou. Si w pa gen middle name, ou pa mete l, alien number ou. Lè w fin mete l kounye a la, sa pou ka klè ladan l, w ap wè page number, part number, item number. M pral montre nou kòman n ap idantifye sa yo mande nou an pou n kapab ranpli l san pwoblèm. Kounye a m tounen nan nimewo 4 la la. Enben, kòm se nimewo 4 la m pral ajoute anba kòm yon enfòmasyon siplemantè. Enben, nan nimewo 4 la la, kounye a la m konnen part la se 4, pati a se 4. So, item number a se 1, ki se 1, epi part number a ankò, si se 1. Enben, oke, m vin wè kòm se la m te manke yon enfòmasyon, ban m al ajoute l anba. Se la m pa t fin twò klè, m bezwen imigrasyon klè kou klèwòz. Enben, kounye a lè m fin ekri siyati m, non m, epi alien number mwen, e page number, nou te wè li se 4, paske se enfòmasyon sa m pral mete la. Epi part number a ki se te 1, m remete l ankò. Epi item number a se 1, m ekri 1. Epi kounye a la, mwen mete sig state la, jan m di nou an, tankou Indiana, FSSA, se sig biwo ki bay, kòmsi, e tip de benefis bay leta sa yo, e tankou food stamp, etsetera. Ebyen, m mete FSSA, epi antre parantèz, kounye a, mwen defini kisa FSSA vle di. Èske w konprann? Mwen defini kounye a kisa l vle di nan liy nan la. Mwen ekri non biwo a konplè. Èske nou pran sans sa m di nou an? Kounye a la, m ekri non biwo a konplè. Kounye a, imigrasyon, depi ajan kounye a ki resevwa dosye a, depi l rive kounye a la, lè l gade l wè gen yon enfòmasyon adisyonèl, epi l pral gade, l pral di, a oke, FSSA m te wè anlè a, an se sa l vle di. Li vle di tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. An oke, pa gen pwoblèm. So, epi si m pa gen lòt enfòmasyon adisyonèl m ap ajoute, epi mwen just mete non aplike nan pati sa yo, non aplike, epi mwen fini. Men sa ki rele waiver a konpatriyòt mwen yo, oudimwens fòm I-912, oudimwens I-912. So, se pa anyen ki konplike konpatriyòt mwen yo, se yon bagay ou kapab fè pou kò w, ou pa bezwen al peye yon moun milyon pou fè l pou ou, ou menm ou kapab fè l pou kò w konpatriyòt mwen yo. Pa bliye, m retounen pou de bon. Swiv mwen, like, pataje, abòne avèk paj la. M pral montre nou nan jou k ap vini yo kòman pou nou fil TPS nou pou kò nou, kòman pou nou fil kat travay TPS nou pou kò nou, oubyen pou nou renouvle l. M pral montre nou kòman pou nou fè demann kat travay nou pou kò nou, san pwoblèm konpatriyòt mwen yo. Epi, m pral montre nou konpatriyòt mwen yo kòman pou nou regle yon pakèt bagay gratis ti cheri. Videyo yo la, pa bliye m di nou konsa, abòne a paj YouTube mwen, abòne avèk paj Facebook la, epi abòne avèk paj TikTok la paske m retounen pou de bon konpatriyòt mwen yo. M renmen nou anpil, si gon bagay nou pa konprann, n a fè m konprann nan kòmantè. E pa bliye m di nou, lè w fin ranpli fee waiver a, w ap, si se pou kat travay, si se pou kat travay w ap fè l, w ap toujou bezwen ranpli fòmilè I-765 lan. Si se pou TPS, w ap toujou bezwen ranpli fòmilè TPS la. Men, grenn bagay w ap gen bezwen, se fòmilè sa w ap mete devan, depi se sou fee waiver a, w ap fè demann kat travay la. So, si w ap fè l sou food stamp, w ap bezwen papye ke gouvènman an te voye ba ou, li te apwouve food stamp oudimwens Medicaid oubyen swadizan nenpòt benefis leta ou te resevwa konpatriyòt mwen yo. M renmen nou anpil, non pa m se JB, one love.